Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille. Béni soit l'Éternel, mon rocher et mon salut, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille. Chers frères et sœurs, amis dans le Seigneur, que la paix de Jésus-Christ soit avec vous tous. Nous très contents en ce midi de vous retrouver pour aller ensemble dans la présence du Maître. Chak midi, sou radyo sa, sou stasyon radyo sa, sur le 89.9, la radio Eau de Vie, radyo k ap bay Bondye glwa la, nous sommes là pour prier avec vous, pour méditer et pour adorer le Seigneur aussi. Nou kreye pou nou adorer le Seigneur, nou kreye pou nou sèvi li, et de fait, nous sommes là pou nou kapab sèvi li. Sa fè bon ti tan nou pa gen chans pou nou te ansanm. Ou konnen deja, radyo a te fè yon ti tan kanpe, epi nou te vin yon ti jan enstab tou, pafwa nou dans le nord, dans l'Artibonite. Sa fè ke nou pa gen chans pou nou tande, men nous sommes là, bel et bien là, pou nou kapab kontinye adorer le Seigneur ensemble, kontinye medite sou pawòl li e kontinye priye li. Li menm ki se Bondye fidèl, Bondye reyèl, Bondye kapab, Bondye ki toujou dispoze e disponib pou l tande le cri de chak pitit li yo, lè yo adrese ak li. Et de fait, nous sommes là pou nou ale en ce midi devan fas beni li. Mwen pa ka pa salye, d'une façon générale, mwen salye tout oditris, tout oditè Radio Eau de Vie yo, plus particulièrement oditris e oditè emisyon Priyè Midi yo. Sa fè bon ti tan nou pa gen chans pou nou koze ansanm, men nou la. Nou vle salye de fason patikilyè sè Dorzena. Nou salye w, sè Dorzena, mwen espere ke tout moun lakay ou trè byen. Nou vle salye la sè Beauplan. Sè Beauplan, nou espere tout fanmi an oke, mesye a oke, timoun yo byen, par la grâce de Dieu. Nou vle salye la sè Julienne k ap koute nou à coup sûr du côté de Lester. Sè Julienne, nou panse a ou, nou toujou panse a ou, menm si nou pa pale, men nou panse a ou, nou toujou priye pou ou, nou salye ou. Le frère Mathias, sè Dominique, sè Tifanm, sè Anno, sè Gerda, le frère Dieubon, nou salye sè Foufoune, nou salye tout zanmi nou yo, kèlkeswa kote y ap koute nou, swa nan depatman Latibonit lan e nan lòt depatman yo, tout sila yo ki branche sur le www.radioeaudevie.com, ki gen chans, ki konn abitye tande nou, ki gen chans k ap tande nou, nou salye nou dans le précieux nom de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Se yon gras Bondye fè nou. Se yon chans li akòde nou pou nou ansanm nan midi sa, pou nou kapab, ebyen, ale devan fas beni li, pou nou fè l part de nos besoins, pou nou fè l part de nos situations, pou nou prezante a li rekèt nou yo. Se pawòl li ki ansenye nou, la parole de Dieu dit en toutes choses, nous devons faire connaître à Dieu, eh bien, nos besoins par des prières et par des supplications, et ceci avec action de grâce. Li menm ki se Bondye fidèl, li menm ki se Bondye reyèl, Bondye kapab, Bondye kontwole syèl yo ak tè la, Bondye ki te kreye tou sa ki sou tè la, Bondye ki di nan pawòl li, la terre et tout ce qu'elle renferme, sé pou li yo yé a. Li menm la va aji pou nou. Li menm la va venir à notre aide pou li édé nou, pou li sékouri nou. Notre Dieu, il est bon, chers frères et sœurs, il est fidèle. Sé sa ki fè mwen menm avèk ou toujou bon pou nou avansé vè li, vè trône de miséricorde li, trône de grâce li, trône de bénédiction li, non seulement pou nou adoré li, men pou nou priyé l tou en tant que Dieu réel. Nous allons prier le Seigneur. Je vous demande de courber vos fronts, s'il possible pour vous, de fermer vos yeux, s'il possible pour vous, s'il possible pour vous, bien entendu. Gen bagay w ap fè, gen aktivité w ap fè, ou pa ka koube fwon, ou pa ka fèmen zyé w, men w ap priyé an kè kanmenm. Men Bondyé ap tandé w, dakò? Bondyé ap tandé w. Nous allons prier le Seigneur, nous allons, eh bien, demander à lui de nous assister pendant les minutes que nous allons passer ensemble. Nous allons demander à notre Dieu de venir nous combler de ses grâces, de venir nous combler de ses bénédictions, paske li sé Bondyé fidèl, li sé Bondyé réyèl. Tendre Père céleste, nous te rendons gloire pour ce que tu es, pour ce que tu as fait pour nous et pou sa w ap kontinyé fè pou nou. Que ton nom soit béni, Seigneur. Que ton nom soit exalté, que ton nom soit glorifié au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Seigneur, en ce midi, nous sommes venus devant ta face bénie pour te glorifier, pour psalmodier ton saint nom, pour te louer en tant que Dieu fidèle, Dieu fort et grand, Dieu juste, Dieu capable, Dieu de merveille, Dieu de miséricorde, Dieu de compassion. Nou vini douvan fas béni ou nan lè sa pou nou mandé w padon, pardon pour nos offenses, pardon pour nos fautes, pardon pour nos péchés, pardon pour nos culpabilités. C'est toi qui dis dans ta sainte parole, si nous confessons nos fautes devant toi, ou fidèle et juste pou padone nou é pou pirifyé nou de yo. Sé ou ki di nan pawòl ou, tu résistes aux orgueilleux, mais tu fais grâce aux humbles. Sé ou ki mandé nou imilité. Sé ou k ap chèché nan men nou imilité. C'est pourquoi, c'est pour cela nous sommes venus avec un cœur humble, un cœur rempli d'humilité devant ta face bénie pour te demander pardon, pour te demander, Seigneur, de nous pardonner, pour te demander de nous secourir, pour te demander grâce, grâce. Merci, Seigneur, paske ou pèmèt a nou, chacun de nous, de traverser cette bonne partie de cette journée. Nou pa konnen, ô Dieu, combien de traits enflammés, combien de flèches tout allumées, combien de pièges Satan té tann pou nou, oubyen flèch li lansé sou nou, men ou mété Sentespri, ou mété zanj ou yo à notre disposition pou yo, Pè de glwa, non sèlman atenn, men étenn flèch sa yo. Nou béni non w pou sa, Seyè. Nou egzalte non w pou sa, Pè, tendre Père céleste. Nou glorifyé non w pou sa. Merci pour chaque auditrice, Seigneur. Merci pour chaque auditeur. Merci pour ton serviteur, le frère Wisley Noël, qui est là avec nous, Seigneur, pour assurer, Seigneur, les touches techniques pou pèmèt ke oditè nou yo, kèlkeswa koté yo twouvé yo atravè lemonn, pou yo tandé nou, pou yo resevwa nou. Nou béni non w pou li, Pè de glwa. Kontinyé akonpanyé l, kontinyé béni fanmi l, kontinyé fè l gras, Seyè, é nou va kontinyé glorifyé. An vérité, ou sé sèl Bondyé ke n genyen, nou pa gen lòt ankò, é nou pa désidé boukanté w pou pyès lòt ankò. Tanpri, Seigneur, asistez-nous pendant les minutes que nous allons passer ensemble. Kouvri nou anba gras ou, Senyè. Pèmèt ke, o Dye, sèt emisyon, li pote lapè lakay kè ki santi yo dekouraje. Li pote espwa lakay kè ki santi yo pa gen espwa pou yo ankò, pou yo kontinye viv, ki santi tout est fini, ki santi lavi pa gen sans ankò, lavi pa gen gou ankò. Moun ki vle mete fen nan vi yo, Senyè, ke pa sèt emisyon, ou va pote, Pè de glwa, lapè lakay yo, l'espoir et l'espérance, parce que tu es le Dieu d'espoir et d'espérance. Ou se Bondye fidèl, Bondye kapab, Bondye mèveye. Tanpri, Pè de glwa, aji pou nou. Tanpri, Senyè, fè des choses extraordinaires. Et non va glorifier, non va salmodier. Nous comptons sur ta sainte présence. Nous comptons, Seigneur, sur ton accompagnement. Nous comptons sur ta fidélité, parce que tu es le Dieu fidèle. Accompagne-nous, Seigneur. Fais-nous grâce. Bénis-nous chaque, Père de gloire. Nous t'en prions au nom de Jésus-Christ. À lui seul le règne, la gloire, la puissance au siècle des siècles. Amen. Chers amis auditeurs, chères amies auditrices, encore une fois, que la paix de Jésus-Christ soit avec vous tous. Mwen kontan nan lè sa pou mwen konnen nou avèk mwen nan emisyon sa pou nou kapab al devan notre Dieu, notre Seigneur, pou nou kapab adore li, ba li glwa, onè li sèl merite, e priye l antan ke Dieu fort et grand, en tant que Dieu juste. Nous allons passer quelques minutes dans la méditation. Nous avons un texte que nous trouverons dans le psaume 118, mais le verset qui nous intéresse dans ce psaume, dans notre méditation du jour, c'est le verset 13. Mais juste avant, nous voulons lire les versets, eh bien, 8 et 14, mais le verset clé de notre méditation de ce midi, c'est le 13e verset. Mieux vaut chercher un refuge en l'Éternel que de se confier à l'homme. Mieux vaut chercher un refuge en l'Éternel que de se confier aux grands. Toutes les nations m'environnaient, au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Elles m'environnaient, m'enveloppaient, au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Elles m'environnaient comme des abeilles, elles s'éteignent comme un feu d'épines. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Le verset 13, tu me poussais pour me faire tomber, mais l'Éternel m'a secouru. Je reprends le 13e verset. Tu me poussais pour me faire tomber, mais l'Éternel m'a secouru. L'Éternel est ma force et le sujet de mes louanges. C'est lui qui m'a sauvé. Verset 14, verset 13 et verset 14, tu me poussais pour me faire tomber, mais l'Éternel m'a secouru. L'Éternel est ma force et le sujet de mes louanges. C'est lui qui m'a sauvé. Chers frères et sœurs, amis des ondes, nou trè kontan pou nou avèk ou dans cette partie de l'émission qui est consacrée à la méditation de la parole de Dieu. Jan ou sot tande la, nous allons méditer sur une tranche, une partie du psaume 118, plus particulièrement sur les versets 13 et 14. Mais juste avant, mwen vle di ke le psaume 118, c'est un psaume, eh bien, c'est un psaume de louange à l'Éternel. C'est un psaume de louange à l'Éternel pour ce qu'il a fait. Israël se trouvait dans une situation extrêmement difficile, mais l'Éternel a fait pour Israël de grandes choses. L'Éternel a fait pour Israël des choses extraordinaires. Le psalmiste, le serviteur de Dieu, il a pris le soin de contempler ce que Dieu a fait pour lui et pour son peuple, et il a écrit ce psaume de louange à l'Éternel, un psaume d'exaltation, un psaume de témoignage, un psaume pour prouver sa Bondyé yé, sa Bondyé ka fè. Sòm-nan, sé vré, li ékri nan yon kontèks byen détèminé, le contexte où les enfants d'Israël, jan m sot di l la, té twouvé yo dans des situations extrêmement difficiles, men Letènèl té fè pou yo des choses extraordinaires. Mais nous autres qui sommes des enfants de Dieu, nous autres ki dakò pou nou maché a Letènèl, ében, sòm sa enspiré nou de la grandeur de Dieu. Li enspiré nou, li montré nou la toute-puissance de Dieu. Li montré nou kòman notre Dieu, il est fidèle, il est bon, et notre Dieu, sa grandeur, sa capacité, son pouvoir ne varie jamais. Il ne change pas. D'ailleurs, sa parole nous dit, la parole de Dieu nous dit, Dieu, lui qui était là hier, il est de même aujourd'hui et il sera, il ne changera pas. Il restera pour toujours, éternellement. Dieu ne change pas. Il n'y a point ombre de variation en Dieu. Dieu ne varie pas. Il reste le même. Il reste constant. C'est un Dieu constant. Il ne change pas. Dieu té la yè la, li toujou la jòdi-a, é li kap rété la étènèlman. É m ap di'w, chers frères et sœurs, amis des ondes, nous, en tant que serviteurs de Dieu, nous, en tant que servantes de Dieu, dans notre marche avec Dieu, nou ka konnen des difficultés. Menm jan Israël, dans sa marche avec Dieu, elle a connu, la nation Israël a connu des difficultés. Les enfants d'Israël, ils ont connu, eh bien, des difficultés, des souffrances, des opprobes, des tribulations. Nous autres qui, c'est l'Église, dans notre marche aussi avec Dieu, nous connaîtrons des difficultés, c'est sûr. Et d'ailleurs, Jésus-Christ, avant sa montée au ciel, il a dit à ses disciples, vous aurez des tribulations dans le monde, mais il a dit aussi, prenez courage, j'ai déjà vaincu le monde. Le monde déjà perdu devant Jésus-Christ. Le fait que le monde était perdu devant Jésus-Christ à la croix, le monde, ében, li pèdi devan tout sila yo ki dakò pou yo mache avèk Jésus-Christ. Ceci n'empêche pas cela, nan mach nou avèk Dieu, nou ka konnen des difficultés. Nou ka konnen des moments épreuves. Nou ka konnen des tribulations. Nou ka konnen maladi, nou ka konnen pèsekisyon, nou ka konnen enkonpreyansyon, nou ka konnen blasphème de toutes sortes. Nou ka konnen kritik de toutes sortes. Nou ka konnen anpil lòt bagay ankò nan mach nou avèk Bondye. Men sa le Seigneur Jésus dit. Il est pour nous un secours et un appui qui se trouve toujours dans les moments noirs. Il dit dans sa parole, le Seigneur, il est avec nous tous les jours jusqu'à la fin du monde. É sé sa ki fè nan mach nou avèk Dieu, en dépit de sa nou té ka konnen kòm soufrans, kòm tribilasyon, kòm difikilté, kòm éprèv, yon bagay ki dwé nan tèt nou, c'est que le Seigneur, il est là avec nous. Amen. Li pap janm abandoné nou. Li la avèk nou. Dans le verset 13, psalmiste lan, li di konsa, advèsè m yo pouse m pou yo fè m tonbe. Yo ban m, kreyòl la di konsa, yo ban m gwo bourad pou yo fè m tonbe. Men Letènèl, li pa kite m tonbe, li kenbe m. Amèn. Yo ban m gwo bourad pou m tonbe. Letènèl kenbe m. Etènèl m'a secouru. Amèn. Se sa salmis lan di. Nan mach nou avèk Dye, chè frè e sè, gen de bagay ki ka rive sou chemen, se bourad yo ye. Bourad. Satan konn vin ba n gwo bourad. Ènmi nou yo konn ba n gwo bourad. Bourad. Gen de maladi ki rive sou chemen, se gwo bourad Satan ban nou. Gwo bourad pou yo jete nou, pou yo fin ak nou, pou nou pa kanpe ankò. Gen de eprèv ki vin sou chemen nou, se gwo bourad ènmi an vin ban nou. Gen de kalamite vin sou chemen nou, se gwo bourad ènmi an vin ban nou. Gen de pèsekisyon ki vin sou chemen nou, se gwo bourad ènmi an vin ban nou. Amèn. Men kisa Letènèl fè, nous autres qui croyons en l'Éternel, nous autres qui fondons notre espérance en l'Éternel? Letènèl kenbe nou. Amèn. Kenbe nou. Yo pouse n, advèsè nou yo pouse n. M pa konnen, les moments noirs de la vie, lavi a konn pouse nou, en, pwoblèm yo, pèsekisyon yo, tribilasyon yo, angwas yo, m pa konnen, enkonpreyansyon yo konn pouse nou pou yo fin ak nou. Men kisa Letènèl fè? Li kenbe nou. Amèn. Dieu nous a secourus. L'Éternel nous a secourus. Li kenbe nou. Se sa, wi. Li kenbe nou pou n pa tonbe. Pou n pa tonbe devan bourad advèsè nou yo. Pou n pa tonbe devan bourad ènmi nou yo. Pou n pa tonbe, Letènèl sekouri n, pou n pa tonbe devan bourad pèsekitè nou yo. Letènèl sekouri nou, kenbe nou pou n pa tonbe devan, ebyen, sila yo ki kanpe kont nou. E nan vèsè 14 la, salmis la di konsa, m renmen sa, li di, Letènèl, wè, Letènèl est ma force et le sujet de mes louanges, c'est lui qui m'a sauvé. L'Éternel est ma force et le sujet de mes louanges, c'est lui qui m'a sauvé. M renmen sa, m renmen pawòl sa. E efektivman, chè frè e sè, gen de bourad advèsè a ba ou. Si Letènèl pa kanpe pou ou, ou p ap ka kanpe ankò, non. Gen de bourad ènmi an ba ou. Si Letènèl pa kanpe pou ou, ou p ap ka leve ankò, non. Ou p ap gen anyen pou ki echape w ankò, non. Mais gloire soit rendue à Dieu. Notre Dieu, il est toujours là pour nous. Il est un secours qui ne manque jamais dans la détresse. Il est un secours qui se trouve toujours dans les moments noirs. Amen. Il est toujours là. Il est notre force. Il est le sujet de, eh bien, nos louanges. C'est lui qui nous a sauvés. C'est l'Éternel qui nous a sauvés. C'est lui qui nous sauve encore, chers frères et sœurs. Et c'est pourquoi nous devons toujours compter sur l'Éternel. Nous devons toujours compter sur notre Dieu parce qu'il est bon. Il est toujours là à notre secours. Il est toujours là pour nous délivrer en face de nos ennemis. Il est toujours là pour nous délivrer en face de nos problèmes. Il est toujours là pour nous guérir en face de nos maladies. Il est toujours là pour nous fortifier en face de nos faiblesses. Il est toujours là pour nous, eh bien, tendre la main forte. C'est ce Dieu que nous sommes en train d'adorer en ce midi. C'est ce Dieu, chers frères et sœurs, nous sommes en train de louer en ce midi. C'est ce Dieu fidèle, ce Dieu vivant, ce Dieu invincible et invisible que nous sommes en train, ô Père de gloire, eh bien, et chers frères et sœurs, adorer en ce moment. Nous avons raison. Nous avons raison. Nous avons raison, chers frères et sœurs. Mwen swete ke ou kontinye mete konfyans ou nan Bondye sa. Mwen swete ou kontinye aji fwa w sou li. Nan tout sikonstans, kèlkeswa la sikonstan, kèlkeswa la sitiyasyon, annou konte sou Bondye nou an. Li sé on sékou ki toujou prézan nan mitan moman difisil yo. É li di li pap janm abandoné nou. Li pap janm kité nou sèl. Sèlman li rété a nou pou nou fè'l konfyans. Sèlman li rété a nou pou nou fondé espérans nou nan li. É li, la va fè dè choz ekstraòdinè pou nou. Que le Seigneur vous bénisse, chers frères et sœurs. Amèn, amèn, amèn. Mwen pa gen pou m kriyé ankò paske zyé Bondyé sou mwen. Kèl bo mésaj salmis-lan té pòté pou nou. É nan soufrans mwen yo, glwa Bondyé pral éklaté. Chè frè é sè, ki bagay Bondyé fè pou ou nan kèk sitiyasyon ou yé, nan kèk moman w ap travèsé? Se la gloire de Dieu ki éklaté. Ou konprann? Se la gloire de Dieu ki éklaté. Pa fè kè w kasé, pa bliyé, kité zyé w sou Bondyé. Alò, zyé Bondyé sou ou, ou pa bizwen pè. Ou pa bizwen pè, paske zyé Bondyé sou nou. Nou pral resevwa rekèt zanmi oditè ki gen chans branché nou nan lè sa. Ou konnen konsiy-lan déja, w ap rélé nou, w ap rélé nan niméwo sa yo, épi w ap rélé nou, épi w ap patajé rekèt ou ak nou. Rélé nou sou niméwo sa yo, sé 41 57 76 76, 41 57 76 76, 39 37 20 21, 41 57 76 76, 39 37 20 21, sé dé niméwo sa yo, ou ka rélé sou yo pou patajé, ében, rekèt ou ak nou nan midi sa. Yes, yes, yes. M pa konnen ki mésaj ou twouvé atravè mizik sa k ap woulé a. M pa konnen ki sa ou twouvé, paske salmis-la montré ke nan soufrans mwen yo, nan tribilasyon mwen yo, nan mizè mwen yo, glwa Bondyé pral éklaté, glwa Bondyé pral éklaté. M pa konnen sa ou twouvé nan mizik-la. Yes, yes. Épi nan mizik sa ankò, salmis-la di konsa, mwen pa gen pou m kriyé paske jé Bondyé sou mwen. Gen yon zanmi sou liy-lan, ak li n ap di bonswa. Alo, bonswa, pastè, kòman ou yé? Bonswa, sèvant, trè byen. É ou menm? Mwen trè byen, gras a Dye. Kòman tout moun yé? Nou pa tandé, m kontan tandé w jòdi-a, wi. Oh, mèsi, m kontan tandé w. Tout moun trè byen, gras a Dye. Tout moun trè byen, gras a Dye. Gras a Bondye, tout moun trè byen. M rélé w, m pa tandé w. Nou la, sèvant, nou la, n ap goumen. Nou la, nou la. Le nom c'est, allô? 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 Malérèzman, m pèdi sèvant-lan. Malérèzman. Malérèzman, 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 m pèdi sèvant-lan. Bon, amèn. Gen yon zanmi sou liy-lan, ak li n ap di bonswa. Bonswa. Bonswa, sèvant, kòman nou yé? Avèk Jézi anfòm, é pou? Nou trè byen, gras a Dye. Le nom, zone d'écoute. Alò? Wi, m ap kouté radyo-a dépi Lakwa, sé Sè Merline. Sè Merline, dépi Lakwa. Sè Merline, ou ka patajé rekèt-la avèk nou, si M ap mandé pou édé m priyé pou vi espirityèl mwen. Vi espirityèl. Mèsi. Wi, dakò. Bondyé béni, mwen salyé tout zanmi m yo, ki fanmi m yo ki Lakwa Péris. Gen yon zanmi sou liy-la ki la di bonswa. Alo, bonswa, pastè. Bonswa, sèvitè, kòman nou yé? Trè byen avèk Jézi, é pou? Très bien avec Jésus. Le nom, zone d'écoute. Frè Mathias dépi Lakwa. Frè Mathias, kòman fanmi ou yé? Bondyé fè gras, ou konnen. N ap lité. N ap lité, sa fè bon ti tan, men nou la. Wi. Alo? Wi, vi espirityèl, lasante. Ok, frè Mathias, vi espirityèl, lasante. Wi. Bondyé béni w, pasé bòn fen de jouné, frè Mathias. Patajé, zanmi m. Dakò, dakò. Gen yon zanmi sou liy-lan, ak li n ap di bonswa. Bonswa. Bonswa, bonswa, sèvant Bondyé. Wi, bonswa, pastè, kòman ou ye la? Dieu merci, très bien. Grâce à Dieu. Wi. M espere w byen tou. Mapou m ye, silvouplè, yo rele m Avrina Amilis. M gon vye kò pa bon, silvouplè. Pou ede m priye paske m pran pèsekisyon, m gon pèsekisyon ki pa janm kite m repo. Ok, dakò, sè Avrina. Wi, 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 wi. Mèsi, wi. N ap priye pou ou, sè Avrina. Ki kote w ap koute? Ki kote w ap koute? Ki kote w ye? Li ale. Pa gen pwoblèm. Gen yon zanmi sou liy la ap di bonswa. Bonswa, pastè. Bonswa, sè m. Trè byen. Wi, se sè Claudine depi Bretay 5. Sè Claudina. Claudine Noël. Ah, sè Claudine Noël, Bretay 5. Sè Claudine, ou ka pataje rekèt la avèk nou? Mwen mande pou nou ede m priye pou sante m, paske m gen yon tèt vire, epi gen yon seri bagay k ap mache nan kò m, silvouplè. Pèsekisyon osi. Wi. Ebyen, dakò, sè Claudine Noël, Bondye beni w, pase bòn fen de jounen. Dakò, mèsi, pataje. Dakò, espère encore en l'Éternel. Gen yon zanmi sou liy nan, ak li n ap di bonswa. Wi, pastè, sinyal la te tonbe. Se sè Ano, wi. Oh, sè Ano, sè Ano, kòman fanmi yo ye? Ebyen, nou la, n ap lite tou piti, ou konnen sante yo pa anfòm, men gras a Dye, nou di Bondye mèsi, nou la, malgre difikilte. Kòman granmoun yo ye? Sante granmoun nan toujou pa bon, wi. Ok. Li te kontinye, apre l repran ankò. Ok, ok. Le Seigneur kapab. Men Dye fè gras, li la, li pa mouri, li la. N ap kontinye fè Bondye nou konfyans. Li di nan soufrans yo, nan soufrans nou yo, Bondye ap fè eklate glwa li. Se pou nou kwè nan sa, sè Ano. Wi, nou kwè sa e nou resevwa l nan non Jezi. Amèn, amèn. Mwen salye Doktè Daniel, mwen salye Pastè Salonique, e m salye Pastè Jean Gilles, Sè Julienne. Mwen salye tout moun an jeneral. Amèn. Mwen salye ou nan non Jezi. Dakò, sè Ano. Ou pa pataje rekèt la avèk nou, non, sè Ano? Ou konnen rekèt la deja. M pa bezwen di l. Pa gen pwoblèm, sè Ano. M konnen rekèt la deja. Mèsi, Bondye beni w. Salye tout moun yo pou nou, dakò? Bondye ede nou. M ap kontinye fè sa, sè Ano. Mèsi. Bondye beni w. Bòn fen de jounen, dakò? Dakò, pataje. Dakò, sè Ano. Amèn. Zanmi m ki sou liy nan, m ap resevwa ou, m ap di w bonswa. Bonswa, Pastè Février. Mezanmi, manmi. M pa t ka pa resevwa w. Se sè Beauplan. Ah, sè Beauplan, vwala, sè Beauplan. M panse se Dòzena. Sè Beauplan, kòman w ye? Kòman w ye, sè Beauplan? Kòman fanmi an ye? Ak Jezi, mwen trè byen. E fanmi pa w, kòman l ye? Dieu merci. Bondye fè gras. Jiska prezan, Bondye fè gras. L ap kontinye fè gras. Ok. Sè Beauplan, nou pa wè, non? Nou pa wè, nou pa tande. Nou pa wè, nou pa tande. Fanmi yo byen? Fanmi yo, tout fanmi an byen? Ak Jezi, tout moun trè byen. Bondye fè nou gras. Nou beni non l pou sa. Nou ba l glwa pou sa. Nou ba l glwa pou sa, sè Beauplan. M ap mande ou ede m priye pou m gen plis lafwa nan Senyè m nan, paske Bondye soti twò lwen avèk mwen, fò m pa engra anvè li. M ap mande lapriyè pou lafanmi Beauplan, lafanmi Dormévil. Amèn. E sè Dorvena osi, e la sè Julienne. Amèn, amèn. Nou p ap bliye moun sa yo. Bondye beni w, sè. Mèsi, nou resevwa l. E lafanmi sè Daniel, ke Bondye beni yo, fanmi pastè Salonique. Amèn, amèn. Nou resevwa yo. Bòn jounen a Jezi, pastè. Mèsi. Bonne fin de journée à toi aussi, sè Beauplan. Mèsi. Dakò. N ap resevwa zanmi sa ankò sou liy nan. Alo, bonswa. Radio Eau de Vie, bonswa. Wi, bonswa. Bonswa, ma sè. Bonswa, kòman w ye? Mwen byen, gras a Dye. Kòman w ye? Mwen anfòm, m ap koute radyo a Pravil. W ap koute radyo a Pravil? Si, se madam André Benoît. Oh, sè André, se sè André? Sè André Benoît. Benoît. Pravil, Pravil 6. Pravil 6. Dakò, sè m. Oh, ou ka pataje rekèt la. Fon ti diminye volim radyo, reseptè ki bò kote w la. Ok. Fè sa pou nou. Rekèt se yon ti paske, men espesyalman nou gen yon bofis nou ki gen 38 an. Ok. Se yon maladi 10 mwa. Depi l pran yon maladi se stwòk, men doktè di e pa stwòk li ye. Malgre li t ap viv Etazini, li antre Ayiti, se Ayiti maladi a pran l. Men yo retounen Etazini avè l ankò. Doktè di l pa gen anyen. Aktyèlman, li retounen Ayiti ankò. E li poko ka bouje. Li te gen yon bò ki paralize nèt. Kounye a, li gen yon bò, li gen ponyèt goch la, bwa goch la, li poko ka bouje avè l. Li fè ti trennen sou pye a, fè ti bwate, men li poko fin nèt. Se Lesenyè li menm ki kòmanse pou l fini, paske se Bondye nou kwè, li menm ki se nan Bondye nou kwè. Nou p ap sèvi yon Bondye ki enkapab, di Lesenyè pou l fè l gras, pou l mete l sou de pye l ankò, nou menm n a di l mèsi. E bofis mwen rele Edwich Missile. Edwich? Edwich, Edwich kisa? Edwich, Edwich Myrtil. Myrtil. Dakò, sèvant, n ap priye pou li. Mèsi, Bondye beni w, pase bòn fen de journée, sè m. Amèn. Bondye beni w, pastè. Dakò, dakò. Gen yon zanmi sou liy nan, n ap di bonswa. Ou konnen. Bonswa, pastè. Bonswa, sè. Kòman w ye? Dieu merci, nou la, n ap kenbe. Fè yon ti diminye volim radyo a pou nou, fè sa rapid. Ou di mwen elwanye w bò radyo a, reseptè a. Alo, pastè, kòman w ye? Mwen byen, gras a Dye. Non, zòn ekout epi kèt. Non pa w? Non, nou pa resevwa w byen, nou pa resevwa w byen. Fè yon ti elwanye w bò radyo w ap koute nou an. Augustin Lila. Ou tande mwen? Non, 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 non. Wi, m tande w, wi. Desann volim radyo w ap tande nou an. Desann volim nan, ou mèt desann li nèt, w ap tande sou telefòn nan. Ok. Amèn, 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 amèn. Mwen p ap kriye ankò paske je Bondye sou mwen. Nan soufrans mwen yo, nan doulè mwen yo, nan traka mwen yo, nan tribilasyon mwen yo, glwa Bondye ap eklate. Glwa Bondye ap manifeste. M sonje nonm 38 an ki te bò pisin nan. 38 an l ap soufri. Men Bondye te fè laglwa l manifeste atravè gerizon nonm sa. M kwè Bondye ka fè laglwa l manifeste pou frè Edwidge Myrtil tou, atravè des choses extraordinaires li pral fè pou li. Nan soufrans nou yo, nan doulè nou yo, nan tribilasyon nou yo, nan desepsyon nou yo, nan angwas nou yo, la gloire de Dieu ap manifeste. Bondye ap fè des choses extraordinaires pou pitit li yo, pou sèvitè li yo, pou sèvant li yo, pou ke laglwa li ka manifeste. Amèn. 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 Nous allons prier, men jis avan, n ap di a chak zanmi nou, chak frè nou, e chak oditris, oditè k ap rele nan radyo a, e lè yo pa desann volim reseptè la, kidonk, ti radyo y ap tande nou an, li ban nou feedback nan studio a, e li nwi nou, li nwi tout moun k ap koute yo. Konsiy nan oubyen konsèy la, se ke depi w rele nou, mèt desann volim radyo a, w ap tande nan konbine a, w ap tande nan telefòn nan, pa gen pwoblèm, dakò? Nous allons prier, chers frères et sœurs, men konnen ke nan ou menm ki avèk nou, nan nou pran pozisyon, men konnen ke nan sa w ye a, Bondye ap fè pou ou des choses extraordinaires pou laglwa l ka eklate, pou laglwa l ka manifeste. Èske w konnen gen de defi moun konn bay? Moun konn ba w defi, di ou pa fouti pase, ou pa fouti anyen nan vi w, ou pa fouti leve atè a, ou pa fouti geri. Wè, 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 e Bondye ki te ap pale, Bondye geri w menm nan boul figi yo. Bondye pase avèk ou nan boul figi yo pou la gloire de Dieu ka eklate. Moun di, ah, ou menm ou p ap leve ankò, w ap mouri. Maladi ki sou ou la, se anba tè ou pral geri. Se sa lèzòm di, se sa lòm di. Hein? Se kòmsi yon pousad yo ba ou pou yo fini avèk ou, men Letènèl, li kanpe pou l kore w, li kanpe pou l kenbe w fèm. E li fè laglwa l manifeste. Amèn. Li fè laglwa l eklate. Se Bondye sa a n ap sèvi, chè frè e sè. Se Dye sa a nou genyen kòm mèt nou, kòm Senyè nou, kòm abri si nou, kòm ranpa nou. Sé sa ki fè m di, nan kèlkeswa sitiyasyon difisil ou té ka wè ou yé, pa pè, pa kriyé ankò, paskè jé Bondyé sou ou é laglwa l pral manifesté. Prions le Seigneur. Père de gloire, nou pa konn ki mo nou té ka ba ou nan midi sa, pou nou egzalté, pou nou egzalté non ki sen, non ki gran, non ki mèvèyé, non ki tout-puissant. Merci Seigneur pour ta gloire. Merci pour ton amour. Merci pour, Père de gloire, ta force. Merci pour tes compassions manifestées envers nous. Nou pap janm sispann remèsyé ou pour le sang de ton Fils Jésus qui a été versé à la croix pour le pardon de nos péchés. Merci pour ta grâce. Merci pour ton amour. Merci pour ton accompagnement. Merci, Père de gloire, paske ou toujou kanpé la pou pwotéjé nou. Mèsi paske ou toujou kanpé la pou sèvi pou nou kòm yon ranpa, kòm yon abri sûr. Mèsi paske ou toujou kanpé la, Père de gloire, pou sèvi kòm yon pwotektè san parèy pou nou. Nou ba ou glwa pou sa, nou egzalté non ou pou sa, nou glorifyé non ou pou sa, paske ou sé Bondyé fidèl, paske ou sé Bondyé réyèl, paske ou sé Bondyé kapab, paske ou sé Dieu de merveille. Seigneur, mèsi. Mèsi paske ou t ap ansényé nou nan midi sa. Ou montré nou kèlkeswa bourad ènmi an té ka ban nou, kèlkeswa bourad li té ka ban nou pou l fini ak nou, pou li, Père de gloire, chaviré nou, pou nou pa lévé ankò, men ou la, ou toujou la pou sekouri nou. Amen. Tu es toujours là, Seigneur, pour nous secourir. Tu es toujours là pou sèvi pou nou kòm yon ranpa, kòm yon janm difòs, kòm yon pwotektè san parèy, kòm yon abri sûr. Ou toujou la, Père de gloire, pou kanpé, pou pran défans nou. Ou toujou la pou kanpé, pou lité pou nou, pou konbat pou nou, pou batay pou nou. Nou pa ka pa louwé ou, Seigneur. Nou pa ka pa sèvi ou. Nou pa ka pa adoré ou. Nou pa ka pa glorifyé non ou. Nou pa ka pa egzalté ton nom qui est saint, Père de gloire. Mèsi. Mèsi paske m konnen nan soufrans mwen yo, nou konnen nan tribilasyon nou yo, nan sa n ap konnen yo kòm pwoblèm nan vi sa a, nou konnen yo pou laglwa w ka eklate. Nou konnen yo pou laglwa w ka manifeste. Nou konnen yo pou laglwa w, Père de gloire, ka parèt nan monn sa a. Mèsi, mèsi pou asirans ke w ban nou. Ou ban nou asirans que tu es là avec nous. Ou ban nou asirans que tu es toujours là à nos côtés. Ou ban nou asirans ke ou p ap janm abandone nou. Ou ban nou asirans ke ou sèvi pou nou kòm yon abri sûr, yon ranpa san parèy. Ou ban nou asirans, ou di nou sé Bondyé toujou la, ou p ap janm pa la, Seigneur. Nou ba ou glwa pou sa, nou egzalte non ou pou sa, nou glorifye non ou pou sa, nou salmodye non ou pou sa. Merci pour ta gloire, merci pour ta grâce. Ou toujou la, Seigneur, si w pa t la, kòman sa t ap ye? Anpil fwa, Père de gloire, si w pa t kanpé pou nou, advèsè nou yo t ap fin ak nou deja. Anpil fwa, si w pa t kanpé pou nou, Père de gloire, kòm yon abri sûr, kòm yon ranpa san parèy, Père de gloire, Satan le diable t ap fini ak nou, maladi t ap fini ak nou, pwoblèm t ap fini ak nou, sitiyasyon nan monn sa t ap pati ak nou deja. Mais gloire soit rendue à toi et à toi seul. Tu es toujours là, Père de gloire, pour nous secourir. Tu es toujours là, Père de gloire, eh pour nous défendre. Tu es toujours là, Père de gloire, eh pour nous assister. Tu es toujours là, Père de gloire, eh pou kapab tann men w a nou menm. Nou beni non w pou sa, Seigneur. Nou egzalte non w pou sa. Nou glorifye non w pou sa. M priye pou la sœur Rosina, Seigneur. Tanpri, jete gras ou sou li. Marie Camel nan men w, Seigneur, tanpri. Marie Carline nan men w, Seigneur, tanpri, kontinye akonpaye Marie Carline. Jete gras ou sou la sœur Marie Carline, Seigneur, pou nou, et non w va glorifier davantage, non w va salmodier davantage. Sœur Julienne Alistair nan men w, Seigneur, kontinye fè mèvèy pou la sœur Julienne, kontinye fè manifeste laglwa pou la sœur Julienne. Ou fè anpil bagay deja pou la sœur Julienne, ou fè des choses extraordinaires, Père de gloire, pour ta servante. N ap mande w, cher Seigneur, kontinye fè manifeste laglwa ou, kontinye, Père de gloire, fè manifeste laglwa ou, et non w va kontinye louwe, non w va kontinye salmodye, non w va kontinye beni. Sè Beauplan nan men w, Seigneur, avèk fanmi yo. Plis lafwa l ap tann nan men w. Tanpri, aji pou ta servante. Aji pou fanmi ni, Père de gloire. Plis lafwa. Ou fè anpil bagay pou li deja. Ou fè des choses extraordinaires. ekstraòdinè pou li deja, Pè de glwa. Ou fè dè choz ekstraòdinè pou sè Beauplan deja, fanmi ni, Pè de glwa. Mèsi paske w ap pwoteje mari li. Mèsi pou sekirite ou toujou bay mari l. Mèsi paske sou pakou li yo, ou pa janm kite l sèl, ou pa janm abandone l. Ou toujou la, ou mete zanj ou yo a la dispozisyon ni pou yo sekirize l, pou yo sekouri l. Nou beni non w pou sa, Senyè. Nou egzalte non w pou sa. Nou glorifye non w pou sa, Senyè. M priye pou la sè Micheline, Merline, Senyè, ki bezwen yon vi espirityèl byen ekilibre. Ou se Bondye fidèl, ou se Bondye reyèl. Le frè Mathias, lasante e vi espirityèl, tanpri aji pou sèvitè w la. Fè dè choz ekstraòdinè pou li, non w va glorifye davantaj. M priye pou sè Avrina, Senyè, ki ap sibi pèsekisyon. Ou se Bondye de gras, Bondye de fòs, Bondye konn geri, Bondye konn delivre. Ou di, Pè de glwa, pou nou envoke non w jou detrès yo, w a delivre nou, n a va ba ou glwa. M envoke non w pou la sè Avrina Noël, kounye a menm, Avrina Anilus, Senyè, tanpri aji pou sèvant ou an ki anba gwo pèsekisyon, delivre l e an retou, l a va ba ou glwa, delivre l an retou, l a va chante laglwa ou, l a va louwe non w, l a va, Pè de glwa, ebyen, Pè de glwa, ebyen, rakonte mèvèy ou patou kote l pase, l a va di efektivman ou se Bondye fidèl, ou se Bondye reyèl. Je te prie en ce moment pour la sœur Claudine Noël, sa ki bezwen sante robis nan men w. M priye w tou pou tout vye fòs ki leve kont li yo, vye fòs k ap pèsekite li yo, Senyè, ba l viktwa sou yo, e non w va kontinye glorifye. Sè Ano nan men w, Pè de glwa, ou konnen rekèt yo, manman nan men w, ou konnen doulè yo, se gerizon n ap tann, Pè de glwa, asistans davantaj, fè dè choz ekstraòdinè pou sèvant lan, Pè de glwa, pou fanmi ni, e non w va kontinye glorifye. M priye pou sè André, Pè de glwa, tanpri, ki genyen neve li, Pè de glwa, se le frère Edwis Myrtil. Nou sonje òm 38 an, ou te fè bagay ekstraòdinè pou li, ou te fè eklate laglwa ou atravè gerizon ou te bay sèvitè 38 an sa. Le frère Myrtil nan men w kounye a menm, fè eklate laglwa ou atravè gerizon w ap bay frè Myrtil, fè eklate laglwa ou, fè eklate, Pè de glwa, glwa ou, Pè de glwa. Fè eklate glwa ou, Senyè. Glwa ou, Pè de glwa. Fè montre laglwa ou atravè gerizon w ap bay ton serviteur, le frère Myrtil, Pè de glwa Edwis, e non w va kontinye beni, non w va kontinye louwe. Sè André, a va ba ou glwa kote l pase. Sè André, tout fanmi an, y a temwanye grandè w, y a fè lwanj pou ou, y a va di efektivman ou se Bondye fidèl, ou se Bondye reyèl, Bondye konn delivre, Bondye konn sove, Bondye pa gen anyen ke l pa ka fè. Se sou ou yo konte, Senyè, yo pa konte sou pèsòn ankò, se sou ou yo fonde tout esperans yo, yo pa gen moun ankò, Senyè, tanpri, aji pou fanmi sa, aji pou frè Myrtil, non w va glorifye. M priye w, Senyè, pou chak oditè, chak oditris ki pa t gen chans rele, men yo devan w, men yo leve devan w, Senyè, y ap mache nan kay la, y ap fè 100 pa, lè 100 pa, Senyè, anndan kay la, Pè de glwa, men yo anlè, gen sa ki kouche sou vant yo, yo gen yon rekèt espesyal, Pè de glwa, yo prezante devan w, n ap mande w tanpri, Senyè, aji pou yo, fè dè choz ekstraòdinè pou chak oditè, chak oditris k ap koute nou, ki gen yon rekèt espesyal yo prezante devan w, Senyè, nan lè sa a, n ap mande w aji pou yo, fè dè choz ekstraòdinè pou yo, e non w va kontinye louwe, non w va kontinye egzalte, non w va kontinye salmodye, paske w se Bondye fidèl, ou se Bondye fò e gran, Bondye jis. Nou konte sou ou, fè nou gras. Fè nou gras, Senyè. Fè nou gras, Etènèl Dye. Fè nou gras. Fè nou gras. Mèsi pou le frè Wisler. Mèsi pou fanmi ni. Mèsi pou ton sèvitè. Mèsi. Nou konte sou prezans ou. Beni radyo a. Kontinye beni radyo a. Beni chak oditè, chak oditris. Beni sèvant ou yo, sèvitè w yo. Beni legliz la. Beni pastè yo. Beni predikatè yo. Beni evanjelis yo. E non w va kontinye loure. Fè nou gras. Tande kri kè nou, Pè de glwa. Nous t'en prions au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen.